Salitasyon avèk nou chak ki branche sou Stephanie Minadi Kitchen. Jodi a m ap prezante nou nouvo pwodui mwen an ki se yon sòs pikant, yon hot sauce. So, sa se koulè jòn nan, mwen fè l avèk piman jòn. Ok, boutèy yo konsa, yo 5 ounces. So, nou gen piman pike vè, ok, yo tout pike. So, sa pral depan ou menm de kisa ou wè ki bèl nan je w, èske w ta vle vè, èske w ta vle wouj, èske w ta vle jòn. Yo tout se 5 ons. Ok, sa se koulè an wouj lan. Yo vrèman, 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 vrèman pike. Si w se yon moun ki renmen piman, ou renmen ti hot sauce ou, so ou ka toujou ale sou website mwen an, Stephanie trait d'union entreprise.com. Si w vle yon combo, w ap jwenn yon koulè de chak, ok. Yo pa chè ditou. So, vizite website lan epi w ap kapab wè sa. M ap kite lyen an nan deskripsyon videyo a. So, mwen gen manba ayisyen. Lè m di w manba ayisyen, se pa yon manba menm jan tout manba. Nou konnen manba lakay nou, li gon ti gou pike tou piti. Ok, si w bezwen combo hot sauce avèk manba kremas, w ap jwenn li tou sou Stephanie trait d'union entreprise.com, ok, Stephanie dash enterprise.com. Ok, e w ap jwenn yo sou Etsy tou, ok, si w mete Stephanie Entreprise etsy.com, l ap voye w sou Etsy dirèkteman, men w ap toujou jwenn lyen an anba deskripsyon videyo sa. Gen plizyè combo, wè la m mete epis pou nou, m mete epis pou vyann, epis pou vegetable and rice, epi m mete manba, hot sauce, kremas. So, ou chwazi sa k ap fè w plezi, ou ka achte yon gift pou yon moun, oubyen ou ka achte l pou ou tou. So, manba vrèman gou, manba li menm se 16 ounces, 16 ons, ok. So, byen prezante, kòmante, pataje, menm lè w p ap achte, ou ka sipòte yon lòt fason, lè w voye lyen an ba yon moun oubyen lè w share videyo a sou page ou, m ap apresye sa anpil. Mèsi, mwen konnen n ap fè sa. So, dèfwa m konn ap gade san m pa di anyen, epi mwen wè tout bagay ap pataje, mwen remèsye nou pou sa. Ok, so, nou genyen epis pou vyann, epi la nou gen manba nou, nou gen hot sauce lan ki vini nan single. Ou ka achte yon sèl, yo pa chè ditou, mwen vann yo 6 dola 99. Ok, manba a 12 dola, epis 32 ons lan li vann 15 dola, kremas lan li 750 milliliter, li vann 30 dola. So, yo pa chè ditou, men w ap peye shipping ou, ok? So, mwen fè shipping pou tout state nan United States. Ok, nenpòt kote ou ye nan America, m ap kapab voye li pou ou. Ok, nou konnen mwen menm mwen nan biznis lan depi 2019, so moun ki abitye konnen kremas mwen li gou, tout afè m gou, li byen prezante. Ok, e answit n ap jwenn epis mwen yo nan Bravo Supermarket. Nou genyen nan Bravo nan Awasi, nan Raleigh Street, Orlando, Oak Ridge, Orlando, epi nou genyen nan Haines City. Bye bye!